Salye prezidan repiblik la, Ekselans Jovenel Moïse, m ap salye. Mikwo a yon ti jan pi pre, DG. M ap salye premyè dam nan, m ap salye premye minis lan, minis jistis lan, tout minis ki la yo, direktè jenero yo, patisipan yo, laprès an jeneral. Pa rapò a sitiyasyon sekiritè jeneral anndan peyi a, en vue de répondre à la mission de la police nationale, ebyen, depi m travay sou yon plan de renforcer les dispositions de sécurité pour mieux sécuriser la population haïtienne, tant la sécurité des vies et de leurs biens. Mezi sa yo, dispozisyon sa yo, yo antre nan yon kad de plan de sécurité global et opérationnel. E plan de sécurité global et opérationnel sa a, li konstwi sou plizyè aks. Li genyen sou plizyè aks, li genyen pou nou garanti rantre eskolè a, garanti aktivite. Nou genyen pou nou ranfòse des patrouilles dans les zones névralgiques. Nou genyen tou pou nou sekirize fèt chanpèt yo, paske gen anpil moun k al nan fèt chanpèt, n ap pale de sekirite. Nou genyen tou pou nou sekirize tout aktivite rekreyativ e festival anndan peyi a. Paske nou bliye pa, sa yo se de pwen n ap pale de sekirite. Li genyen pou sekirize tou les routes nationales. E gon politik ki byen etabli pou nou sekirize les grands axes. Li genyen tou pou nou demantle les gangs armés. E se youn nan bagay mwen pi fò ladan l. Paske m fè l deja, m abitye fè l, e m konn kòman pou m fè l. M genyen tou pou m entansifye lit kont la kriminalite transnasyonal òganize. E kriminalite transnasyonal òganize a, li a cheval ant les groupes armés. Li genyen tou pou m konbat le kidnapping. E kidnapping lan, m abitye konbat li. M raple m lè m kite peyi an, epi m te kite l a zewo ka de kidnapping. E malerezman, lè w pran yon djòb, ou pran l avèk tout pasif li e aktif li. E m jwenn plis pasif ke aktif anndan nan djòb la. E n ap travay pou m ka amelyore, retabli kondisyon de sekirite nan peyi a. E plan de sekirite global sa a, li vize an priyorite, an premye lye, le démantèlement des gangs armés. Se premye, démantèlement des gangs armés, le combat contre le kidnapping. E plan sa a, li debite avèk lansman operasyon ke m fèk lanse la a, vandredi maten, ki rele Operasyon Terminator 1. Nou tout, nou abitye gade l, nou tout ki la, nou abitye gade Terminator. Sa vle di se youn nan ne gòdyen de lit pou atake pwoblèm gang ame anndan peyi a. Paske pi gwo pwoblèm nan, se gang ame. E ensekirite koute plis chè ke lasekirite. Pou retabli la, pou konbat lensekirite, fò depanse pou an tèm dekipman. Paske gen dekipman espesyal. An palan dekipman, DG, m konnen ou te fè de demann ki poko, ou mande on lo dekipman, w ap pale de jan minis jistis la sot di l, ou pale de ekipman pou polis yo e ot, men kòman sa ye avèk, Bon, m ap tou pwofite, Ekselans, pou m mande w pou ta pale a otorite santral yo, pou yo ta akselere pwosesis lan. Paske ekipman l ap pèmèt ke lapolis lan li ranpli mye wòl li, epi li akonpli misyon ni ki se sèvi a pwoteje. Paske sa vle di n ap pale de tout ekipman de pwoteksyon endividyèl, sa y bay pou polisye yo. Ou pale de veyikil, ou pale de, paske lis lan m te wè li. Èske detay yo, Premye minis, nou resevwa detay yo deja apati de ekipman sa yo? Wi, Prezidan, nou resevwa detay yo. E nou voye 7 veyikil deja. Nou gen 7 veyikil ou te pase enstriksyon deja ki pral nan nò. Gen 2 ki prale nan nòdwès. E m diskite deja avèk direktè jeneral lapolis la, m ap ba l yon ventèn de lòt veyikil. Men detay m vle di yo. Non, li poko. Li poko voye non detay. Espesifikasyon yo. Ok, sa vle di sa, paske m konnen ou voye yon dosye pou yon kantite de ekipman pwoteksyon endividyèl. Wi, ekipman de pwoteksyon endividyèl, ekipman avèk enkilsyon taktik de tip lejè, sitou pou k ap opere dans les zones sensibles, pa egzanp. Èske nou voye detay sa yo deja? Non. Nou resevwa detay, nou poko resevwa detay. Ok. Jilè pa bal. Jilè pa bal, li gen tout sa. Non, ekipman de pwoteksyon endividyèl, sa vle di se detay yo, mwen menm bezwen konnen èske detay yo. Demen maten, w ap jwenn tout dokiman sa. Oh, sa vle di dokiman ki detaye tout sa. Wi. Ok, trè byen. Paske il y a un principe, Excellence, un homme, une mission, des moyens. Nou kapab, jodi a, pou pa gen konparezon ant mank d'équipement et la compétence. Et la compétence, tout moun gen yon fòmasyon akademik. Mwen menm, pèsonèlman, m fè enfantri militè, m konn sa m ap fè. E m pwouve l deja, nan kad operasyon Terminator 1 an, gen plizyè arestasyon ki fèt. Men m se yon pwofesyonèl, m ap travay. E operasyon sa yo, pèp la pral okouran. Sitou asasina ti bebe ki fèt sou Gantye a, gen 8 arestasyon ki fèt. Sa vle di nou arete moun sa yo, moun ki te fè zak sa. Gen 8 arestasyon ki fèt, gen enkilsyon ki fèt, gen operasyon ki mennen nan baz San Mawozo, gen arestasyon ki fèt. E operasyon ap kontinye. Operasyon Terminator 1 an, li etale sou yon peryòd de 6 mwa. Se yon peryòd de 6 mwa, e pandan 6 mwa, nou pral travay pou nou retabli kondisyon de sekirite anndan peyi a. Men pou retabli kondisyon de sekirite anndan peyi a, gon bagay ki enpòtan, paske le travail de la sécurité n'est pas seulement un travail de police. L ale odela, li pa sèlman yon travay d'équipement. Ekipman, n ap amelyore, n ap achte ekipman, men fò nou achte ekipman ki reponn a reyalite a. Si m gen, pa egzanp, mwen gen des kits, kòman ou pral di m kòman des kits pral kouri dèyè yon kidnapè ki sou yon 4Runner? M gen pwoblèm ekleray, pa gen elektrisite, pafwa lè moun yo, lè pèp la rele lapolis, ebyen lapolis li pa ka ale nan yon seri de zòn. Pwoblèm, mank, pwoblèm d'elektrisite. Pafwa lè yo rive, yo jwenn yon gwo barikad ki depase kits ke nou voye a. Sa vle di nou bezwen de bon 4x4 pou lapolis la li menm li kapab vizib pou l fè travay li. M wè ou kòmande yon kantite nan, ou mande yon kantite nan dokiman. Wi, nan dokiman. E lòt bagay ki enpòtan, gen wòl sitwayen an. Paske le problème de la sécurité, tout sitwayen, tout sa w wè, fò w denonse l bay lapolis. Ebyen, gang ame yo, gwoup ame yo, ki bò yo abite? Yo abite menm kote avèk tout sitwayen. Se la m ap mande tou pou lidè kominote yo, si gen enfòmasyon, fò yo pataje ransèyman a lapolis. Paske enfòmasyon li vital, enfòmasyon li menm jan avèk nouriti ke yon moun ou bezwen pou manje. Lapolis lan bezwen enfòmasyon. E youn nan bagay ki enpòtan nan kad yon operasyon taktik, ebyen, li mande pasyans e lapresizyon. Paske pasyans e lapresizyon an, nan tout operasyon, fò evite domaj kolatero e efè sipriz. E operasyon ki lanse la, pa gen moun ki te konnen ke operasyon sa t ap lanse. Se sa k fè a plizyè repriz, yo mande m kilè operasyon ap fèt. Mwen toujou di li pa gen ni dat, ni lè, men l ap fèt kanmenm. E youn nan bagay m vle di ke lapolis lan li rete lennmi jire dè bandi. Lennmi jire dè bandi. Lapolis se sèl fòs detantris de la vyolans legal. E sou kòmandman m nan, pa gen bandi k ap fè lalwa. M ka gen yon pwoblèm mank dekipman. Men pou ekipman yo, DG, sa vle di travay la, nou konnen se yon travay dekip, se yon travay dansanm li ye, sa vle di, an fèt, ministè finans, ki kote, kote li ye avèk ou, PM, pou zafè, Èske, paske an fèt, mwen konnen ke ekipman yo gon tan ke yo pran pou yo prepare tou, se pa de bagay, m ap pale de ekipman pwoteksyon endividyèl yo. Yonn, bon, pou veyikil yo, nou konnen petèt se.